Bonjou, bonswa tout moun. Kòm nou tout konnen l, jodi an se 12 janvye 2021, ki fè 11 an depi te gen yon gwo tranblemandetè ki te frape peyi a. Pou komemore jou sa a, prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse t al depoze yon jèb flè nan memwa tout moun ki te mouri yo. Jistaprè prezidan an, jenès men pwòp te deside pou al depoze jèb flè pa yo tou, men ki malerezman pa t pase twò byen. Kote ke yo te bloke pa lapolis e se 2 ou 3 nan yo ki te arive jwenn chans yo pou yo te rantre kote pou yo te al depoze jèb flè a. Se tout nouvèl sa yo nou te pote pou ou, an nou swiv pou plis detay. Ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, nou si e sèten ke ou pral fè sa lè ou fin gade videyo a. Mèsi anpil. A ou menm ki te gentan abòne ak chanèl la, nou di w mèsi anpil, paske n konnen ou pral lage yon ti like avèk yon ti kòmantè pou nou lè ou fin gade videyo. Foto, foto, foto. Pase. Nou gen flè pa nou nou vin depoze. Nou gen flè pa nou nou vin depoze. Nou gen flè pa nou. Nou pa wont. Moun ap ou wè lapolis ap mande sekirite, ou wè lajistis ap mande jistis, ou wè edh k ap mande k ap mande bon jan kouran. On peyi, w ap gade kote sistèm nan vandalize tout enstitisyon nou yo. Nou menm antanke jenès men pwòp, nou pa ka dakò sa. Nou pa ka dakò Matyas ki an egzil pandan se tan ke li t ap di konsa yon flè kidnaping, yon flè ki achte avèk lajan kidnaping, yo pa gen dwa vin mete l sou moun sa yo ki te sibi yon katastwòf natirèl. Se sa wi Matyas t ap di. Matyas t ap di konsa, tout moun dwe viv tankou t moun. Menm nan lanmò yo divize nou. Ke fè sou sèl sa yo oblije yo konnen depi bò yo wach. E sèl la ki gen moun ki mouri? M ap di laprès bonswa. E jodi an la nou konnen jodi an Jovenel fin depoze flè pa l deja. Ok. Nou menm tou mwen menm gen manman m ki anndan k mouri. Papa m anndan an mouri, m gen sè m, frè m, kouzin mwen, mennaj mwen k mouri. Ok. N ap di popilasyon mèsi. Semèn pase anwo nou vin la, nou vin la avèk pwòp mwayen pa nou. Paske la te sal tankou bagay pak kochon. Ok si la te enpòtan konsa pou prezidan Jovenel Moïse. E pa nou ki t ap vin fè pwòpte l. E pa nou ki t ap vin pwòpte l. Se yon bagay ki senp. M panse ke lapolis, Jovenel Moïse fin ale, pa vre? M kwè ke nou pa gen okenn advent pou n bay la ankò. Ok? M panse ke nou gentan fin bay sekirite n t ap bay deja. Mwen menm m pa bezwen sekirite. Pa gon popilasyon k bezwen sekirite. Sa e pou nou li ye, Fanto, egzakteman. E jodi an, nou vin la ankò pou nou mete flè diyite an. Nou pa bezwen okenn flè lawont la depoze pou pèsòn moun ki te mouri la. Paske tout moun ki mouri anndan la, tout moun ki men pwòp. Matyas jodi a nan mawon, poukisa Matyas nan mawon? Matyas nan mawon pou yon flè ke yo di l te jete. Men se yon flè lawont li te ye. Flè sa, li pa t vo anyen pou peyi an. N ap di, n ap mande a popilasyon Kanaran an rejwenn nou. Non pa nou se Mackenzie, Ti Chapo, Kadafi, Fanto, nou la jenès men pwòp. Nou la jodi an, Ansanm avèk yon pakèt lòt òganizasyon ki la ansanm avèk nou. E m panse pou popilasyon an, menm jan yo te akeyi nou, prè de 400 moun, 500 moun avanyè, te vin la, lè n t ap fè pwòpte a k ap plenyen. Nou gen dam k ap travay la, yo maltrete l, yo imilye l. Pitit li poko janm ka al lekòl. Nou menm, nou akonpanye l jan n kapab. Jodi a m pa wè poukisa nou pa vin la ni pou n fè tchòbo avèk pèsonn. Ok, premye fwa n te vini n fè kont tchòbo nou. Jodi a nou vin la, nou kite prezidan fè sa l ap fè an, nou menm pou n vin fè sa n ap fè an tou. Nou pa vin la avèk nou kont a pèsòn moun. Mwen m pa ka di prezidan. N ap mande. Tande, eskize, konfrè, ban m di w yon bagay. Yon nèg ki pa gen okenn lejitimite popilè. Sou ki echantiyon ou chwazi di l prezidan? Mwen menm si pitit mwen ta vin mande m apre 10 an ankò, èske de 2010 a 2021, èske te gen prezidan? M ap di lè sa Ayiti a koni yn vid prezidansyèl. Paske sa pa ka antre nan istwa Dayiti. Sa pa ka antre nan istwa nou kòm pèp ki fè, ki ede yon pakèt moun batay. Nou fè batay pou Pennsylvania, pou ameriken aktyèlman la ki kenbe nou anba grif yo. Nou fè batay Venezuela, enben jounen jodi an, nou di gen yon pakèt moun ki lik, nou gen Ti Baba, nou gen Anèl Belizè, nou gen Gary Philemon, moun sa yo. Mackinton. Èske moun sa yo se nan lajan, se nan kokayin yo te kenbe yo? Èske se nan kidnaping yo te kenbe yo? Enben paske yo t ap mande bon jan kondisyon de vi, yo pran moun sa yo, yo fouye yo penitansye. Enben jounen jodi an. Men m ap mete l, si w vle ou ka toujou, ou ka still pwoteje flè prezidan. Ou menm ou pral mete yon flè, m ap akonpaye w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, se sa w vle. Nou pa menm sou kouman a pèsòn. Dayè on fòs legal ou ye, prezidan, tout bagay prezidan se nan men l li ye nan peyi a. Dayè se yon prezidan ki. W ap pale de flè pou moun ki. N ap Pòl, Pòl, n ap mete flè a nou fini. Ok nou fini. W ap pale, w ap pale de flè pou moun ki mouri. Mwen menm pèsonèlman m ap akonpaye m ba nou flè a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, Pòl. Pa gen pwoblèm. Ok, nou vin la jodi a pou nou depoze flè a. Nou pa vin la nan kont a pèsòn. Ok? E kot chapo, chapo fè rapid. Ou menm tou ou gen moun ou te viktim nan 12 janvye? Wi, manman m, papa m, tout moun sa te viktim. Ok. M pa konnen èske ou ka ouvè pou nou pou n al depoze. Si se nou, nou ale nan kont a pèsòn. Mwen menm m prale. Grenn ou menm. Nou grenn nou. Nou de, nou de, on sèl moun pa ka ale. Se de moun. Nou konbyen ki? Èske se Jovenel ki prezidan? Kòb dwòg, se pa kòb kokayin, se kòb nou menm manman nou madan Sara. Se yo ki fèk la. Se sa koz nou vin mete flè sa, yo bare nou, fòk nou mete l. Nou fiske, ou fiske, mwen konn men nan. Ou kraze enstitisyon lapolis lan. Kèl jan wap vann, kèl jan, kèl jan nan bagay li la. Non, pa gen pwoblèm. Yo gen dwa pou yo sekirize, men sekirize kisa? Non, men sa pa nou tout popilasyon la li pa pou tout, li pa pou okenn moun. E pou nou tout li la. Sa vle di men ni, men ni, men ki fè m oblije plwaye paske m pa ka jwenn la nouriti pou m manje. Ou konprann? M oblije mete yo la. Tout grenn dan m rache. Sa son senbòl. Men non, men non, e pa m pa bay blag, ann eseye. Paske m pa dwe. Non, nou de moun, de moun senpleman. Ba nou de, ba nou de, ba nou de. De moun. Non, non, monchè. De moun, de moun, de moun. Non, non, sa fè 3. Ou pa pami nou. Nan près la. Alò, ou wè, yo bloke tout medya yo anba a. Nou menm, nou chwazi akonpanye nou. Hein? Nou chwazi akonpanye nou menm, jenès men pwòp, nou di nou mèsi pou sa. Nou menm, se konsa tou, lè nou menm nou opouvwa, lè n ap fè yon peyi tout bon, laprès p ap gen baryè, laprès p ap gen barikad. Paske 1, laprès, yo gen laprès pou kisa? Paske n ap pale de pwosè Petro-Caribe. 2, masak Lasalin. 3, twòp enjistis nan peyi a. Jovenel Moïse kraze tout enstitisyon peyi a. Sèl sa n te rete l te lapolis. E nou sou wout pou n pèdi l. N ap mande ak polisye nou yo, n ap mande ak polisye nou yo pou yo kenbe serenite sa yo gen ak popilasyon an. Paske popilasyon an renmen nou anpil. Oke, m ap di lapolis, yo te kraze lame, yo te kraze la. Enben jounalis la, jounalis pa panse. An pa, e pa, e! Sa nou fè la nou menm? E pa travay nou. M pa t janm panse Paul Mena konsa non. Mwen di laprès mèsi de chwazi akonpanye nou jodi a. Pou nou te vin depoze flè diyite a. Men sa, sa byen fè m mal ke yo pa kite laprès la rantre. Ok? Sa fè mal paske m pa gen frè m ki avè m, Chapo, Kadafi, Fanto. Men nou la, nou la. Yo pa akonpanye m ba nou flè a. Men kanmenm, sa k te enpòtan, se te jès sa k te enpòtan. Pou m te depoze flè de diyite sa. Flè lawont sa yo pa gen okenn valè pou mwen menm. E pa sèl mwen menm, pou popilasyon an. Paske nèg yo manje kòb CIRH lan, ki pa fè anyen. Mwen di laprès mèsi, mèsi, mèsi. 12 janvye ap toujou ret nan memwa nou tout. E chak 12 janvye, n ap vin depoze flè lan la. Mwen di lapolis mèsi tou, ki te chwazi akonpanye n jodi an tou. Mwen di tout moun mèsi. Mèsi. sa.